Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou? Jodi an mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se pou m al montre nou kote ke Florence gen yon mizik li pral sòti. Ebyen, ki mizik li arive kopye? Se mizik Blonde te sòti dènyèman. Mizik Blonde lan, se li menm li kopye. E n ap sezi wè tou kiyès ki sponsorize mizik lan. N ap sezi wè sa. Mwen espere nou gade videyo a jiska lafen. Byen gade l. N ap sezi wè kiyès ki sponsorize li. E avan nou antre dwat nan videyo a, n ap mande ou menm ki sou chanèl la, si w apèn tonbe, pa bliye abòne avè nou. Abòne, like, pataje pou nou silvouplè. E si w te gentan fè l tou, n ap di w yon gran mèsi pou sa. Ok, lè w fin abòne, e retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Aktive ti klòch la yon fason nenpòt videyo nou ta lage pou w kapab jwenn li. Ok. Ou bezwen Blonde Light? Èske nou wè m bezwen Blonde Light? Mwen, bon, retire kò m montre moun yo figi m pou yo wè si m bezwen Blonde Light. Wi. Èske m bezwen Blonde Light, moun Florence yo? Ou gen discoloration. Ou gen tout kalite pwoblèm nan figi w menm. E paske m bò kote w la w pi blanch pase m ki fè ke w ap di m bezwen Blonde Light. Epi dènye fwa w di m sa. You do. L ap ede w. You need some life in your face, honey. Wè, tout moun yo di non. Se pa vre. Se pa vre, l pa bezwen Blonde Light? Ah, Choumara di w bezwen Blonde Light. M pa bezwen l, m pi bèl pase w, w ap pale. Ou pi bèl pase m, se vre, m konnen w gon bèl koulè. But pa bliye, Blonde Light se pa sèlman pou fè w grimèl. Oh, Exactement. Gad figi l byen. Ok, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Èske m bezwen Blonde Light? Sa m bezwen? M pa pi bo pase Florence, moun Florence yo. Yo di non. Oh, mezanmi, gon moun ki di m wi, m bezwen. Ah, bon, rale kò w, ou bezwen Blonde Light.